Onè, respè lasosyete e yon kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou ti videyo sa. Mwen chita nan yon ti plas trè sakre. Se yon ti plas ki raple m anpil le 6 me 2023. Nan ti plas sa la, m te chita, m t ap pale de afè m, m t ap pale de zafè m, de zafè m. E jodi a ki 10 jiyè, nou gen yon randevou a 10 è ce soir. Nou gen yon randevou 10 sur 10 à ne pas manquer. Epi, pandan m la tou, m tou pwofite, m di tèt mwen, e poukwa pa, fè yon ti pale de zafè m. Jan n konnen, m pa pale de zafè moun, m pa pale de zafè moun. Mwen pale de zafè m. Zafè m. Lè w pale bagay moun, ou gen dwa di sa w pa konnen. Men lè w pale de zafè m, se zafè m mwen pale, sa vle di ke sa se yon lòt pè de mach. Antouka, zafè m cheri, mon amour de tout cœur, chouchou, doudou, sa fè yon bon bout tan. Chak kou m di m pral pale, il y a tant de choses, tèlman gen bagay pou di ki akimile, malerezman, tan fè nou defo. Men jodi an, se sè ke non sèlman kòm nou gen randevou 10 sur 10, se sè ke m pa wè l t ap fè sans pou toudenkou, pou m jis ale nan SOBs, sa m bezwen nan moman. Epi, pou m pa ta di de twa mo. Resaman, gen anpil aktivite, anpil bagay ki pase. Men, an depi de tout, lanati, lanati rete dandan, dandan avèk misyon Zafèm. Zafèm cheri, m pa gen twòp bagay pou m di non. Se sè ke mwen wè gen anpil chanjman, gen anpil chanjman ki fèt nan domèn nan depi lè ou pran nesans. M pa ka di depi lè ou resisite. Paske ou te pran nesans deja epi yo te antere ou. Men linivè, lanati, eleman, zansèt yo, jeni yo, resisite ou. Alò, aprè aparisyon ou, se pa de twa chanjman mwen wè. Men sensèman, gen anpil chanjman, se yon bann chanjman, kòman m te ka di sa? Se yon bann chanjman ki pa sensè. Se yon bann chanjman, m wè anpil kolaborasyon, mwen wè anpil rasanbleman, anpil tèt kole, men se yon bann bagay ki kole ak krache paske yo fèt avèk movèz entansyon. Epi, kòman m te ka di sa, enèji moun yo pa sanble tou, pou de vrè. Tout moun ap chache kòmsi yon apui, ap chache fè bagay yon lòt jan, kòmsi chanje taktik lan, chanje metòd lan. Men, ou ka wè, ou ka wè, se poko sa. Se poko sa. Manke senserite, manke anpil bagay. Gen anpil, gen anpil merge, like, you know, yo eseye merge. Kòman bay merge? Si yo eseye kòmsi melanje youn ak lòt, men sa pa mache paske se, kòman m te ka di? Antouka, Zafèm cheri, mwen la pou m di w konsa ke ou pa gen menm pakou avèk tout moun. E ou ka wè plim ki ekri istwa w lan, se pa plim sa ki ekri istwa lòt moun. E ou menm ou gen yon misyon. Se sè ke ou pral wè yon tandans ke ap genyen gwo evènman. Yo p ap envite Zafèm. Ap genyen, m kòmanse wè l, m wè l, nou gen evidans yo. Pral genyen yon lòt bagay ke m remake, swadizan des gens formés, super formés, overqualified, ki antre nan yon demach pou fè mesaj yo an pase kòmsi yo vize vè yo menm ki pou pote mesaj lan kont la destruction de Zafèm. Antouka, Zafèm cheri, sèl sa m te ka di w. It doesn't matter, li pa, peu importe, nenpòt inivèsite, enstitisyon moun nan te pase pou l te fòme an, kwè m si w vle. Analiz yo pa gen anyen pou l wè avè ou. Sosyete sa, kominote sa, yo tout together. Yo tout alawonnbadè. Actually, I finally, m resi aprann, m resi finally konnen the truth. Alawonnbadè, it's all around by there. Anyway, se sa sa vle di. Yo tout ansanm, yo sou blòf. De toute façon, cheri, Zafèm cheri, rete konsantre sou misyon e konnen ke, menm lè ou rive nan yon pwen, se, kòman m te ka di, ou jwe tout afè w diferan, se nòmal. Se nòmal pou w wè tout afè w totalman diferan de sa ke w wè, de sa w konnen. Ok? Men se sa m ap eseye di w, se ke zafè m cheri, rete fokis sou misyon w, fokis sou vizyon ke jeni yo te ban nou kòm responsablite an. Epi, pa enkyete nou de sa moun ap di, sa moun panse. M ap gen yon lòt ti, m pa pral di yon lòt ti, se si ke m ap gen yon lòt videyo pou m fè. J'ai pas le choix, paske tèlman m te di m ap fè l, m pa janm fè l, men se si ke jodi an, ki 10 jiyè a 10 è nan SOBs, un rendez-vous 10 sou 10 à ne pas manquer. M pa t ka kòmsi jis ale nan zafè m pou m pa di de twa mo. Aprè tou, sa se zafè m. Sa se zafè m. Comme j'ai dit, sa se zafè m. Sa se yon lòt pè de manch. M p ap janm oze pou m ap ouvè lestomak mwen ap pale de ankenn lòt bagay moun. Se kòm san m pa konnen oubyen zafè m nan se kòm enèji nou tèlman sanble, se kòm se natirèl.